Sa w ye la? Pa sa w ye la? Ou renmen moun. Bon, pas. Ban m di w bagay. Wi, Jolie. Apa w vin la? E dèyè fanm sèlman w vin. Mwen m panse pastè w te ye lè w vin la e levanjil ou vin bay wi. Wi, wi. Apa e dèyè fanm ou ye lè w vin la? Non, ou konnen. Non. Oh, mon frè. Anfòm wi. Monchè, la. Kote la? Ah, monchè, m sot anba sa la menm. Monchè, m sot nan travay, m sot nan travay, monchè, m sot nan biwo a m soti. Ok. E depi avan yè m antre isi, paske m tande legliz la menm, menm, menm ap mal mache. Bon, kòman sa ye legliz la menm? Ah, misye pa jere legliz la menm. Papa pa ka jere legliz la, monchè. Papa pa jere legliz la ditou. Tout bagay tèt anba. Tèt anba, tèt anba. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Misye pa ka jere legliz la. Bon, mwen, monchè, m byen kontan paske m jwenn ou la, monchè. Ah, men, ann avanse la. Paske jan m te renmen jan w te pale. Ann al pale, monchè. Ann al pale. Demwazèl, vin pale. Ye nou pa wè. E pastè gen madanm. Dyak, madanm. Evanjelis, madanm. Wi, nou tout gen madanm. Moun k ap predikatè yo, predikatè yo, wi, madanm. Mwen m se yon pastè. Wi, m konnen se yon pastè wi. Fò m gon nègès nan menm. Men fò l gon nègès, men ou dèyè tout moun. Non! Fò m gon nègès nan menm. Bon mezanmi m nan m poko rele l pou l vin la kote m, nou kòmanse pale, bon men m poko prale la, non. Misye pa jere legliz la. Ok. Misye pa jere nan tout bagay tèt anba. Tèt anba. Misye pa, li pa mete prensip. Pa gen prensip. Pa gen prensip. Bon, pa gen anyen. Kouman e jèn medam yo menm menm wi jenès lan, kòman yo ye? Bon, tout bagay ta vle mache men papa pa jere legliz la. Papa pa jere legliz la. Papa pa jere legliz la. Monchè, misye pa ka jere legliz lan e ou te predikatè te ye? Bon, m vle met misye atè. Anben sa n ap fè la? Paske misye pa ka jere legliz la, sa pou n fè? Se pou n mete l atè. Paske pa bliye Bib la di konsa depi lidè a pa ka jere legliz la byen, se pou mete l atè. Paske apot Pòl t ap pale avèk Timote, l ap di l pou w jere legliz lan, fòk ou ka jere tèt ou byen. Misye pa ka jere tèt li. Ou wè li? Misye gen yon kanson lè w ap gade l dèfwa, pye kanson an anlè konsa. Youn pi wo, youn pi ba. Epi men gwòsè, nèg la gen yon pil abiman l ap mete, men gwòsè bòt li. Bon, m p ap pale fò. Yo di misye fimen. Oh! Ann avanse, paske gen de pawòl, gen de pawòl nou pa pa nou pa pale nan lari. Nou pa ka pale nan lari. Monchè yo di misye. Chak ou vin la, se koze, se sesi, se sela. Bon, anfen, mwen m pa ka konprann. Bon, lè mari m vini la menm. Sa l ye la? Hey, mèsi. Pastè, piga e bagay sa w ap pran non k fò sou. Rete. Bagay sa w ap fimen an ka fò sou wi, pas. Ou pa yon bon levanjil vre non. Depi sou lè w, m wè w pa yon bon levanjil vre. Ou pa yon bon pastè. Si w te yon bon pastè, bagay sa pa t ap nan bouch ou. M gentan wè e maske w ap maske moun pou pa dèyè fanm. Bib la di pa fimen? Oh oh. Hein li pa rele nwè tou? Nan ki paj ou jwenn li? Hein? Li di m pa bwè tou? Oh oh. Ah, ou te gentan bwè, ou pa bezwen di m ou te gentan bwè avan ou vin la? Hum? Li di pa bwè tou? Gade jan w non. Men zen. Gade jan w non. Demwazèl, avè w m ap pale wi. Vin pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Kòman w rele? Oh, poukisa tout kesyon sa yo? Non, m jis wè m mande w kòman w rele. Ey, tankou nou menm jenn gason, kòman nou fè soumoun konsa? Wè m ap pase nan chemen ou rele m pou mande m kòman m rele. Non, e pa kesyon soumoun, si m wè w m apresye w san m al ansanm avè w, e pou nou. San w al ansanm avè m, ou konnèt mwen? Non. Kòman w konnèt mwen? Mwen pa t bezwen rekonèt ou pou san m te al ansanm avèk ou. Gad on koze. Nou pa bezwen nan tout pale anpil sa yo. Kòman w rele demwazèl? Kòman m rele a? Non, m ka jis mande w kòman w rele. Ey, jan m wè w kanpe la, sou koze ou kanpe la? Bon, jiskaske m pa nan koze, m pa sou koze, men m ka jis poze yon kesyon, m mande w kòman w rele. Bon m di w yon bagay. Ou wè lè w wè m ap pase nan chemen, piga w janm rele m tande, bann soumoun. Nou tèlman abitye ansanm avèk moun, bann nan kòlèt. Kòman w fè abitye ansanm avè m konsa? Non, poukisa w pale konsa anpil? Antoulèka, m rete twòp la. E demwazèl, m pale w. I di pa bwè, i pa fimen. Wi. Ay. Non, pastè, sa w ap fè yo pa bon. W ap fè moun pa mache nan legliz ou a ankò. Sa di sa? Wè zanmi m nan, m te gentan envite l pou l vin legliz la, li p ap vini poutèt sa sèlman w fè a, li p ap vini ankò. Non, li p ap vini. Antouka, pastè mèt ale wi. Mèt ale? Wi. Ou mèt ale? Ou mèt ale la. Sa mèt kay sa? Pa vin la ankò. Sa mèt kay sa? Pou mwen wi. Pou ou ye? Wi. Pou mwen avèk mari m. Wè di nan rantre deyò. E vre? Ebyen m pral wè sa. Kiyès sa? Vini, vini ou menm. Mwen pral wè sa. Vini mwen kòmè. M pral wè sa pas, m pral wè sa. Gen men baz. Koze gen zen. Yo, vye peyi sa pa ofri moun anyen non men. Fini lekòl ou men anyen serye men, pase mizè. Lage kèk lafimen anlè men pou m jere strès mwen men, pa gen anyen serye non. Se tan kote m bon pou yon bagay frè m bay. Pa de tan tout non papa, ay kòb ki mete l la, sa w wè la. Bon non, nou toujou ap. An men sa fò men kòb nan kache men. Sa tou ya pa bon deja, w ap pran pòz ou men. A madanm mwen avèk ki la men. Ou gen madanm tou? Sa w bay madanm sa menm? Mwen menm menm san pitye menm pou map koze ak fanm sa menm poul pa okipem menm kèt menm pou al chèche zo pa grenn poul mete ansanm avèm poum pran fanm sa menm kèt. Rete, ou pa yon bon pastè minm. Ey! Ey! M pale w! Ey! Bon pastè sa pou fèm pastè sa pou fèm. Kisa gen pa kraze vye pòt la pou mwen silvouplè. Bon esi marim ap vin la pastè pa met pye w devan pòt la la ankò. Ou gen mari tou eta moun tankou w ou gen mari tou. Oh oh apa pastè a derespekte l vin derespekte m lakay mwen an. Lakay ou te lakay ou la mari. Ah ah ou mèt ale ou mèt ale ou pran tan pou ta ale. Pa branche bagay yo, e paske nou pa kapab kraze konsa. Anyen pa ka Sa pa sou anyen ou gen madanm, sa w bal. M soti nan lari a m ap vin ba li. Eh? 50. Ou pa envite m tou, moun ap fè bare pou kò w? Api se tan, mete fanm nan la, epi tan m pale mwen. Pale pou w si. Pito sa. Eh? Sa n ap fè? Mwen, m dispoze pou fè tout bagay nèt mwen, paske m pa sou anyen. Mwen? Non, non, Mwen mesye Badman frè, mesye frè yo. Gen papa. Oh! Badman tout bon. Gen mesye, sa k pase mesye. Ou gen mwen la, ou gen mwen la. Gen non frè yo. Talè, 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 m gon bagay ki pa pou mesye tou. Mesye, sa k pase mesye, ou konnen derespektan ki fè menm. Kareman menm, m sot pale m m kwaze ak yon demwazèl menm, m rele demwazèl la, demwazèl la tèlman manke m dega menm. Pa gen anyen m chwazi fè menm, m chwazi fonde yon baz mesye. Kòmkwa mesye. Adje, ki bò sa fèt la? Baz talè, talè. Èske gen kòb bagay pou mwen? Depi bagay ki gen kòb ladann, m ladann. Mwen m pa bezwen konnen. A ou konnen mwen, ou konnen pa gen kòb monchè menm. Ou pa ka. Enben, pa gen anpil bagay non. Ki bò sa fèt la? Ki wa la. Nou pral planifye bagay son lòt kote, nou pa ka pale la gen twòp moun la. Nou pral planifye bagay lòt kote. Ok mesye, ann ale mesye. Misyon lan menm tèt koupe papa. Mwen la fim m ap lage mwen menm mwen. Fè sa mesye, nou al fonde baz la la mesye. E la pou n fè mesye. Nou pull up, nou pull up. Se frekan menm, se frekan menm. Pa gen pèdi tan ankò. Mèt sa pou te tcheke, mwen pa t janm fè sa papa. Pa gen zam nan men, mwen gen dlo nan Pa gen pwoblèm. Mesye, men sa k pase mesye. Mwen deside fonde baz la mesye. Mwen deside fonde baz la menm, men derespektan sa manzè fè a menm, fò l te mi kanmenm. Wè, fò l te mi kanmenm, sot pa jwenn ansanm avè mesye, nou pral di m kòman n ap ka jere sa mesye. Paske m vle fonde baz la mesye. Bon, manzè fon derespektan avè w, pa vre? Sa se youn. Men baz la pa fonde pou sa sèlman. Paske nou bezwen kòb tou, men. Wi, fòk gen kòb. Nou bezwen kòb tou, men. Alò n ap fè, nou pral fè tou lè bagay, mwen fò m gen kòb, mwen m pa ka pase mizè, men. W al lekòl, Ayiti pa ba okenn opòtinite, baz. Kounye a n ap fòme baz la, baz la baze. W ap tande sa m di w la, men. M ap pale avè w nan telefòn, men. Misye konn ap fè m enève m. Yeah, n ap fonde baz la, men. Fò nou chache kòb nou, n ap gen zam tout bagay, n ap brase lari a. Sa w di, men? Ap radote, zòrèy mwen k ap tande w. Non, non, fò pale, tout nèg ap bay opinyon pa yo, ok? Non. Pa gen ranse la, pa gen timoun piti la. Pa gen teyat. E de chwa, sof ou ladan oubyen ou pa ladan. Yeah. Se swa, sof ou sove oubyen ou mouri. Se yon chwa li ye. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kisa w di? Byen rapid. M pa t tande sa w di. Pa t ap janm gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. Pa t ap gen pwoblèm. Sa w te di a? M di w e de chwa li ye. Ou ladan ou ka ladan, ou pa ladan ou pa ladan. Pa ladan, M toujou te mèt mouri dèyè l. Wi, e de chwa, ou swa ou viv oubyen ou mouri. Epi dayè tou m ap garanti w si w pa asepte nan do m, Nenpòt lè m jwenn ansanm ak m ap viktim paske m gentan konnen yon trèt w ap ye frè. Nan nou ap rive sa jiske la, avè se misye nèg mwen li ye, sa vle di depi m di wi fò misye kòmsi di wi tou. An men ok pa gen pwoblèm pawòl la pou misye, fò m tande sa l ap di a. Men pa la bouch ou. Si w pa di wi a men nou avèk misyon lan tou, menm mwen menm ka pase nan plas tout moun yo. Non, pa wè l konsa. Mesye sou bif nou ye ou n ap fòme yon bagay? Se sou bif nou ye. Non. Se mesye n ap met tèt nou ansanm nou fòme baz la nou fini men nou pa vin la pou nou fè bif. Fòme baz la konbyen nèg? Nou tou n ap kòmanse. Pa pral mouri pou granmesi non. Nou ka vin gen plis men nou ta kòmanse l menn. N ap kòmanse baz la nou twa. W pa bezwen kòb, ou sòs w alèz jan w ye a. M pa alèz jan m ye a non. An, w pa bezwen kòb. An, men ki kaka w ap pale la. Bon, y ap bon, n ap mete kou nan baz. Mwen menm m pa fè misyon a menm non. Met sa n ap met nan menm nan. Non, talè, talè, bay yon kote, bay yon kote n ap vin avè yo. Nou gen kote nou gentan fè tout kontak yo pou zam yo vini. Sèlman e desizyon sèlman nou bezwen. Ay pawòl nan bouch nou gen tande sèlman. Tout bagay gentan, tout bagay pral konkli nèt. Mesye, m te gentan met sa nan lide m wi mesye. Wè isit la, nou ap bò nan vil la, nou desann nan vil la anba la, nou plen fanm. Kounya la lè nou desann nou pa ka wè nou grenn fanm, m te gentan met sa nan lide m mesye. M kwè li twò ta la pou n fè sa, nou te sipoze ap fè sa kounya la mesye. Mwen menm zo pa kwit mwen. Mwen menm zo pa kwit mwen. M pa pase w bay la. Se ka te la pou li, men. Anben sa nou fè, nou dakò mesye? M dakò, m dakò. Anben, ok. Gwo piti anba la, m ap tou pase al pran l, si l pa dakò, ou fè tèt nou kwa. Eh mesye, nou fini mesye. Anben kounya la. W ap fè kaka. E manche kou tonbe la pou nou kòmanse fè trap brase lari a. Pa gen pèdi tan, pa gen pèdi tan ba yo menm. Pa gen pèdi tan ba yo. Ok? Ban m plen tèt mwen tou.